Gwo zozo? Non, mèd. Ou wè kiyès? Èske se Gelly gwo zozo Jakmèl? Wi. Ok, sa w genyen? Sa k pase? Bon, se, èske ou wè kiyès? Gelly Rasta, ou raple w patnè l. Depi m di w Gelly gwo zozo, ou reponn. Mwen kiyès? Ou te wè l deja, ou ap di l Gelly gwo zozo? Gelly, kite m wi. Oh, a m di w. M pa joure non, men. Sa k pase? Kite mwen. Lè fini wa di mwen kite m wi Gelly. Sa k pase? Bon, se, ok, w ap pede joure konsa, men. A bon, mete yon fo non. E konsa m ye, men. Poukisa w mete yon fo paj la? Non, m pa gen fo paj non. Sa, m mete, m pran non ti gason m nan avèk non papa m nan m kole ansanm. Oh, ok. Ti gason m nan rele Kelly, m rele Gaily. Oh, ok, ok. Sa k pase, poukisa w rele m nan live la? Ou sonje mwen? Alò mèd. Alò mèd. Sa k pase menm? Kòman ye? Kòman? Kòman ye pou ou? M la wi bèl papi. M la, m sonje Jakmèl, m sonje vil la. Kòman vil la ye la menm? Mwen, dat m pa nan vil la. Kibò w ye? Etazini. E vre? Sa w di m la men kanaval la, kanaval la kraze, pa gen moun ankò mezanmi oh oh oh. Wa desann al fè l ou menm. Ou te bon nan Biden oubyen rezidans? Biden. Oh. Sa w di m la pitit? Kibò w ye, nan ki state ou ye? Atlanta. Ekri m sou WhatsApp Gelly. Kot madanm ou? Kote k chaje a moun yo? Atlanta kote k chaje a moun ou yo. Ou nan bòl grès ou? Non merd, aprè m al nan yon diskou, mi pou moun ou yo mwen anndan sa, mi nan gèt, Moun ou yo kot Uncle J ap soti. Moun ou yo tou? A pa pou moun mwen yo, moun ou yo tou? Oh. Kò moun mwen yo. M pa konnen non. Kò moun mwen yo. Mwen pa gasi mwen. Bèl. Kounye a Gelly pitit. Kounye a Gelly lò wi, kounye a Gelly ou Etazini. Gelly ou Etazini la kounye a, e kounye a ou pral reprann wi, kounye a k ap gen bagay wi. A pral reponn la. Ou pral reprann ou pase Ayiti te detenn tou, Jakmèl te fè w pèdi bote w ap mache bwè kleren, mache koupe bouzen tout lajounen. Kounye a ou pral pran poz.